Bonjou ou bonswa tout abòne fidèl Tekno TV yo, kòman nou ye? Ebyen, jodi a mwen kontan avèk nou pou yon nouvo videyo kote ke mwen vin pataje ansanm avèk nou yon pwonostik. Pwonostik maten an, e kote ke pral gen la Ligue des Champions jodi a la, kote ke pral gen anpil match, anpil anpil match, e se si se pa, dizon se pa match ale, men match retour, piske match ale yo, yo menm yo fèt deja. Ebyen, e pa bliye abòne ou menm ki poko abòne chanèl sa pou plis videyo. Ebyen, an nou rantre dirèkteman nan videyo a, kote nou pral pataje ansanm avèk ou, nou pral kolabore ansanm avèk ou, pou nou kapab fè yon fich, yon bèl fich. E nou pa di w ap genyen, paske se chans paryaj la, sitou si nou te ka konnen nou t ap genyen, mwen t ap gentan di nou, e al parye 1000 goud, men se pa yon rèv. Men se kolabore, se nan panse, se nan elabore ansanm, kote ke nou menm nou pral e fè bèl ti fich sa, sa vle di, e nou pral met tèt ansanm la pou nou fè yon bèl ti fich. Eseye gade avè m, e pa bliye fè kòmantè pou di m sa w panse ou menm e nan fich sa. Byen, ann ale, mwen menm se sou paryaj lakay, e m ap fè fich la. Ok. Piske mwen konstate mwen menm e paryaj lakay, e dizon paryaj lakay pi adwat mwen. Paske e paryaj lakay Ok. E paryaj lakay gen yon ti jan pi rapid. Mwen menm se nan paryaj lakay mwen fè fich mwen. Pa bliye se sèl nan Lig dè Chanpyon mwen menm mwen pral fè l. E ou menm ki poko enskri nan paryaj lakay, pa bliye al enskri ak kòd parenaj e sa ki se WNZKA nan espas, nan espas, dizon, nan espas e parenaj la. Kote ki make kòd paren, dizon, kòd paren. Ok, nou pral ale ansanm pou nou kapab e fè bèl, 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 bèl ti fich sa. E kote nou pral elabore ansanm, nou pral kolabore ansanm. Ok. Pran yon ti pasyans piske e pral moute talè. Ok. Mwen menm, mwen prale dirèkteman nan Lig dè Chanpyon. Mwen menm, mwen fè fich mwen an deja, mwen lage l deja. Mwen lage fich mwen an deja, kounye a mwen pral e repran pwosesis yo pou m montre nou mwen menm kòman mwen fè l. Ok, la dirèkteman mwen tonbe nan Bodo Glimt. E bon, m pa konn non ekip sa. Bodo Glimt, yon bagay konsa, mwen menm se konsa mwen pwononse l. Bodo Glimt li menm li te bat 5-0 match ale. E rezon sa fè nou pa jwe viktwa Bodo. Nou pa jwe viktwa Bodo. Se pa paske Bodo pa ka bat. Men nou rantre nan anndan, anndan nou rantre pou plis e bagay. Nou ale, nou jwe e nan Bodo a. Nou pa jwe viktwa Bodo nou menm. M pa konn ou menm sa w panse sa e sa w fè, men nou menm nou prefere e ale nou jwe nan Bodo a 2 gòl ou plis. 2 gòl ou plis nan match la. Sa vle di yon bagay ki vrèman, vrèman pa enposib. Kote ke Bodo te bat 5-0 match ale, nou menm nou jwe 2 gòl ou plis nan Bodo. E n ap tounen nan lòt yo. E nou menm nou jwe. Fòk nou di w, Benfica te jwe bat 3-1 match ale. Men antanke yon ekip ki nòmal, ki vrèman e yon bèl ekip, nou wè nou pa, se pa yon ekip kòmsi ou ka pè lage viktwa anba l. Pou rezon sa, nou menm nou jwe viktwa Benfica. Benfica de Lisbonne, paske nou kwè nan ekip la, e se yon ekip ki gen yon bèl ekip, yon ekip k ap mache bat ekip, nou wè e ti ekip sa manke pwa. Se pa paske ekip la pa ka bat, pa ka bat, men nou menm, nou jije nesesè. Benfica gen 80, e jan yo mete l nan paryaj lakay, 98% chans pou Benfica genyen. Dinamo Zagreb, e anfas avè e ti ekip sa, nou jwe doub chans Dinamo Zagreb. Puiske match ale Dinamo Zagreb te fè, te bat 2-1, ki yon rezilta ki te an favè Dinamo Zagreb, men ki pa gen yon gran eka kote ke Dinamo Zagreb ka al ranse. Men nou pa deside jwe viktwa Dinamo Zagreb malgre sa, nou deside jwe doub chans Dinamo Zagreb. Kote Dinamo Zagreb te bat ekip sa 2 bi a 1. Ebyen nou menm nou deside jwe doub chans Dinamo Zagreb. Ok, piske entènèt la fon ti lan, e n ap tann li monte pou nou lage doub chans e Dinamo Zagreb la. Ok, ok, jan m di nou an, but entènèt la t ap ban m yon ti pwoblèm. Mwen jwe doub chans Dinamo Zagreb. La, mwen lage doub chans Dinamo Zagreb. Epi mwen tounen. Ok, la, ok, mwen poko, m pa kwè m jwe Sheriff Tiraspol deja. Mwen jwe doub chans Dinamo Zagreb. Ok. La, Karabag, mwen poko jwe Karabag. La, Monaco PSV Eindhoven. Kote ke match sa te fini li menm 1 a 1. Un but partout. Match sa te fini 1 a 1. E mwen menm, pou bèl kout, mwen pa ale nan statistik, mwen pa ale nan lòt bagay, men pou bèl kout, m ap jwe, mwen jwe viktwa Monaco. Pou non, pou bèl kout. Se vre m konnen PSV Eindhoven se yon bèl ekip. Se yon bèl ekip ki kapab fè mye, ki kapab fè, ki kapab bat match la tou. E poukwa pa menm yon match nul. Men, lè w ap fè yon fich, kanmenm ou sipoze pran yon risk. Bagay yo se risk. Si w pa riske, e w p ap janm gen yon bon kot nan men w. Mwen menm mwen chwazi pran viktwa Monaco. E viktwa Monaco. Mwen menm mwen pran, sa vle di, ou menm w a di m sa w panse nan sa, mwen menm mwen pran viktwa Monaco. Se pa paske m pa respekte e volonte nèg PSV Eindhoven yo, m pa respekte PSV Eindhoven kòm yon ekip ki kapab jwe. Men, pou risk, paske fòk ou riske nan youn kanmenm, mwen pran viktwa Monaco. Viktwa Monaco, ok. Dinamo Kiev, e kote match Monaco a li menm li te fini 1 a 1. Dinamo Kiev e, bon, Graz, m pa konnen non ekip sa yo, men m abitye avè yo, men m pa twò pwononse, ka pwononse non. Mwen menm mwen chwazi jwe e doub chans Dinamo Kiev. Kote Dinamo Kiev te bat 1-0. E nan match sa, e mwen chwazi jwe doub chans Dinamo Kiev. E si Dinamo Kiev li menm li vle al jwe Lig dè Chanpyon, li gen pou devwa bat oubyen konsève skò la. Kote ke li te bat 1-0 nan match ale. E se rezon sa ki fè nou jwe doub chans Kiev, doub chans Dinamo Kiev. Ok. N ap pike pou pi devan. M sot jwe Dinamo Kiev. Ok, la nou rive nan Rangers. Rangers li menm kote ke li te pran 2-0 nan men Union Saint-Gilloise. Saint-Gilloise oubyen Saint-Gilloise, m pa konnen. Rangers te pran 2-0 nan men ekip sa. Kote ke nou konnen Rangers se yon bèl ekip, poukwa pa, ti ekip la, e ekip sa tou, se yon bèl ekip kanmenm. Si la rive bat Rangers 2-0, se yon bèl ekip. Mwen menm, mwen konnen Rangers trè byen, se yon ekip ki te arive fè final nan Europa League e sezon pase avèk ekip Eintracht Francfort la. Mwen menm mwen san doute, mwen pran viktwa Rangers. M pa konnen ou menm sa w ap pran, sa w panse, di m sa w panse nan kòmantè a. E mwen menm mwen pran viktwa Rangers. Viktwa Rangers. Ok, pou n ale, pou n ale nan sa nou poko pran, m poko jwe Kiev, m jwe Monaco, poko jwe, m pa jwe Karabag. Dinamo Kiev, Dinamo Zagreb, m pran l deja. E ok, m pa jwe ekip sa yo. E la, m rive nan Étoile Rouge de Belgrade, mwen menm, e nan Étoile Rouge de Belgrade la, m kwè mwen pran 2 gòl. 2 gòl nan match la. M pa konn sa w ap pran ou menm. Étoile Rouge, si m pa twonpe, ki te bat ti ekip la, 3 bi a 1, si m pa twonpe. Wi, se sa m panse. Se sa m kwè. Mwen pran 2 gòl nan match la. 2 gòl ou plis nan match la. La mwen pran 2 gòl ou plis nan Étoile Rouge de Belgrade. Kote ke Étoile Rouge te bat ti ekip la. M sonje Étoile, m kwè Étoile Rouge te fè 3 gòl. M pa sonje konbyen ti ekip la te fè. Ok, la nou rive nan Sheriff. Sheriff te pèdi e anfas a Victoria e 2 a 1. Sheriff te pèdi 2 a 1. Bon, nou menm match sa, nou pa deside jwe ni viktwa Sheriff, ni viktwa Victoria. Ni nou pa chwazi jwe 2 gòl ou plis. Mwen lage 12 nan match sa. Kote i tonbe, i tonbe, sa k bat la, m bon. Mwen jwe 12 nan match Sheriff Tiraspol la. Ebyen, nou pa ale pi lwen, nou pa ale pi lwen nou menm pou jodi a, nan fich nou an, nan fich nou fè a, nan fich mwen fè a, dizon. Se la mwen kanpe. M pa konn si n ap pwolonje oubyen si n ap kanpe la tou. Men, di m sa w panse ou menm. Piske mwen lage pa m nan deja. E, ok. Yon fich ki moute 2055 goud lè ou mete 50 goud anba l. 2055 goud lè ou mete 100 goud anba l. Sa vle di, l ap moute 4010 goud, si m pa twonpe, lè ou mete 100 goud anba l, ensi de swit. Mwen menm, mwen mete 100 goud anba l. Men nou gen chans, kot la gentan moute la, m pa t jwenn li konsa, kot e mwen menm, mwen, kòb mwen an pi ba, mwen sonje m nan 4050 goud yo, m pa sonje, yon bagay konsa. Mwen menm, mwen mete 100 goud anba fich sa, kote ke li evalye a 4000 goud. Ebyen, ou menm, di m sa w panse. Di m sa w panse de fich la, di m kòman ou menm w ap fè l, èske w ap lage l konsa? Waw. Di m sa w panse. Mwen menm se konsa mwen lage pa m nan. Epi, tchaw. Ok. E, talè. E pa bliye al enskri tou nan Paryaj Lakay ou menm ki poko enskri. Pa bliye al enskri. Pa bliye al enskri nan Paryaj Lakay ou menm ki poko fè sa. E kote ke se yon bèl paryaj ki, ok, men ni. E de, bon, kot la gentan desann, li desann a 2029 goud. 2029 goud. E si ou mete 100 goud anba l, 100 goud, kote ke li menm la monte, on va faire de, ok, talè. 100 goud, kote ke la monte 4058 goud. Ok, mèsi, mwen te kontan avèk nou.